Entènasyonal la, youn di lòt nou kapab branche. Senpleman pa pwoblèm teknik nou pa ka ba ou imaj sou Facebook ni sou YouTube. Nou konnen gen anpil moun ki t ap renmen wè sa. M t ap renmen w wè l tou, men nou gen difikilte, materyèl nou yo sansib e wout la long e nou gen dotre pwoblèm e teknik ki pèmèt ke chèn 48 li pa la avèk ou live. Wa sipòte nou men Radyo Chanjman li direktè yo, teknisyen yo, yo fè tout sa k depan de yo pou nou pou ou kapab rive vin jwenn nou. Nou salye tout moun ki Kanada k ap tande, tout moun ki Ozetazini, tout moun ki nan an Frans, moun ki o Brezil, moun o Chili, moun ki nan zòn Gwadloup, moun ki nan zòn Afrik k ap tande, nou salye tout moun sa yo, e moun ki nan plizyè ot andwa, moun ki Sendomeng, Pastè Fedè, si w branche, nou salye ou, travay w ap fè pou la glwa de Dye, e nou salye tout moun ki de prè ou de lwen, e nou desann pou nou salye tout moun Pòtoprens, les pasteurs, nos pasteurs à Port-au-Prince, pastè Michael Georges Joseph, dit pastè Junias Joseph, se non espirityèl li sa. Nou salye tout ekip moun k ap tande nou, pastè Céline, sè Céline Delizain, nou salye ou, pastè Guensny Joseph, e tout ekip Dèlma 33, tout lòt pastè ki konekte avèk nou nan Dèlma, nan liy levanjil n ap preche a Pòtoprens, nenpòt kote w ye dan autre lieu avoisinant, nou salye ou e priye pou nou paske n ap fè yon dega dan le mond envizib la. Donk priye pou nou pou zam nou yo pi file toujou paske ti sentàn jwenn bouchon l. Èske m vle lemond antye tande? M vle lemond antye tande depi m te pase Ansafolè yn fwa m te di ti sentàn m ap tounen pou li. O non de O non de Jezi. N a gentan pale w de ti sentàn etc. Men m te di ti sentàn m te pase anviwon sa fè 2 zan depi m te pase Ansafolè m te wè moun e k ap batize moun e m te wè ougan k ap plonje moun nan dlo toutouni nan lanmè an pi wo ti sentàn nan m te wè ougan avèk pwòp zye m k ap fè sa k ap plonje moun nan lanmè k ap bay agwe l k ap vann nanm yo a agwe vann nanm yo vann lespri yo a agwe e m te wè ti sa m te lonje men sou li m te di ti sentàn O non de Jezi m ap tounen sou ou. M di m gen pou m debake Ansafolè. E m pa konn kòman m t ap debake a, pa wè. Puisque la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Maintenant, nous sommes. A Ansafolè. Ke Senyè a beni w wi. Donk nou vle pòte ofisyèlman, piblikman, yon apresyasyon bay kèlke zotorite de d'Ansafolè. Donk, otorite ki genyen dwa legal nan bouk la, la MEDIP, par la bouche de Pasteur Amel et son équipe, dans le nom de Jésus, nou vle salye moun sa yo. Pa egzanp, les sénateurs du Nord-Ouest. Ki gen priyorite, ki gen otorite legal sou bouk la, an lokirans de senatè Onondieu Louis, nou, m pa konn kote w ap tande mwen, men ekip pastè Amel Lafleur, nou antre nan Ansafolè, nou salye w. E nou swete ke nanm ou sove. E nou swete si w te gen kontra a Ti Sentàn, kontra a kraze. Pase Ti Sentàn nan mawon. Nou salye senatè Evalière Beauplan, ke le Senyè beni w, syèl pou nanm ou. E nou regrèt pou n di w sa. Kwake pa tout moun ki gen rapò ak Ti Sentàn non, men nan Nòdwès la, si senatè Evalière Beauplan te gen rapò ak Ti Sentàn, nou regrèt sa. Ti Sentàn nan mawon. Ah. Bèl nonm mesye. Ti Sentàn nan mawon. E m pa renmen sa l fè a, m voye di l m ap vini. I gentan nan mawon. Kote l ye a m ap bay manda darestasyon. Nan non Jezikri nenpòt kote Ti Sentàn ye m ap arete l anba kòd. Nou salye senatè François Lucas. Senvil, 3 senatè depatman Nòdwès. Mesye senatè sa yo m salye nou. Pastè Amel Lafleur l'homme mondial. Dans le nom de Jésus m salye nou. Senpleman se senatè k ap tande, m gen kouzen kouzin li k ap tande, neve l tonton l di pastè Amel Pa satisfè de Nòdwès la, l twò sal. Amen, amen, amen. Li twò sal. M pa di sa sòti nan senatè yo, men l sòti yon kote kanmenm. Peyi serye k gen kòb pa konn sal konsa. Nou salye depite de la commune d'Ansafolè, en l'occurrence de Bonhomme Louis Marie, nou salye depite a, nou antre nan komin ou pou vin beni w, beni komin nan e retire flo malediksyon, kòripsyon, moun ap mouri e n tèlman, komin nan tèlman beni. Te kòmanse beni, kòmanse beni. Te gen anpil moun k ap mouri chak jou. Depi nou antre nan komin nan, sa fini. Kèlke mwa la, moun pa mouri. E nou deklare moun pa gen dwa mouri nan komin nan nenpòt kòman. O non, o non, o non. Well. Nou swete, nou salye mè komin nan Ansafolè ki se mesye Bernaud Valcin ke CM nan beni l e nou deklare l syèl pou lespri l, pou nanm ni e pou kò l. Nou deklare pwosperite pou madanm ni pitit li. Men si l ta gon koneksyon a Sentàn. Nou regrèt sa, mè a ap pèdi Sentàn. Li pèdi l pase Sentàn nan. Nou salye madam Margarette Jean Michaud Laurent osi ki nan meri Ansafolè. Dans le nom de Jésus, Pastè Amel salye nou. Au nom de Jésus nou salye nou salye e lè pastè ki nan komin nan e nou salye pastè Anem e pastè egliz Batis de Betani nou salye pastè Lucien. Pastè osi legliz de Betani sil nan sal la sil nan foul la pastè Lucien ta renmen pou pase pa devan vin salye pèp la ansanm avè nou apresye prezans ou nou apresye Nou salye pastè Johnny, Egliz Kretyèn. E nou salye pastè Egliz de Dye, e pastè Dodo. Nou salye osi pastè Egliz Nazareyen. Mezanmi, tout pastè nan bouk la, m salye nou. E si ta gen yon pastè ki konekte avèk Ti Sentàn, nou regrèt sa sou li, Ti Sentàn nan mawon ou nan pwoblèm. Pastè Lucien, nou apresye prezans ou, mèsi dèske w ap monte. Nou salye pastè Fortuné Yvener ki nan legliz Ebenezer, pastè Justin Jean, wi, ki nan legliz Nazareyen. E m swete nan semèn nan pou m jwenn tout pastè sa yo, pou nou bay lamen ansanm pou n mare Ti Sentàn nenpòt kote l ale a. Si pastè a pa vin jwenn mwen, w ap fè m sispèk ou. Alelouya. An nou di alelouya. An nou di alelouya. An nou.